inisiye òganizasyon Network Plus. E donk nou travay nan domèn sa, se pou evite Ayisyen al pran imilyasyon anba men moun petèt ki pi mal pase w. W ap wè peyi pa nou an, olye ke yo fè lame, yo gon pakèt lajan yo pran y ap peye minista. Kiyès minista ye? Se yon seri de moun ki lòt bò a, ki te menm imilye, ki pa t ap travay pou yon kwadè, kounye a yo fè y ap vin touche milyon. Poukisa milyon sa a, yo pa t peye lame nou yo, fòme yo, epi n ta gen yon lame tou k ap touche an ameriken? Men vwala, yo pran kòb nou yo, yo chanje yo, ebyen pou peye minista an ameriken. Vwala, pa gen pèsòn ki wè sa, e pa gen moun ki wè sa. Nou menm, antanke òganizasyon k ap travay Ozetazini, Ayiti, e se sa k fè nou vini, n ap pase patout ayè, si nou kapab ba ou l, w ap bay yon lòt li. Fè pridan. Menm jan sèvant lan di, avan w vwayaje, fè bidjè vwayaj ou a. Gen moun ki rive Ozetazini, l ale pou l rezide. Men, rezidans lan, li pa osi fasil, frèzesè. Li pa osi fasil. E answit tou, nou bezwen trè trè pridan, trè trè pridan. Sitou moun ki pral Chili, ki prale Brezil, silvouplè. Depi la èpòt la, y ap pase mizè. Yo dòmi anba pye flanbwayant lan. Gen k dòmi anba pye flanbwayant lan, genyen se yo y al chache yon ti kote kay yon moun pou yo dòmi, pou yo tann yo rele yo. Genyen yo rele yo apre yon mwa. Gen yo di ou mèt monte Pòtoprens wi. Moun nan ti kòb li te genyen an, 1000 dola li te genyen pòch la, li kòmanse kraze l. Wè, kòmanse kraze l. Silvouplè, m pa vle oken foli. Se pa paske m vwayaje, se pa paske m ap fè lemond. Okontrè, m fè l mwen vin di w sa k genyen. Mwen vin di w. Mwen vin di w sa k genyen, ki pwoblèm ki genyen. Lè w pati legal, an verite, ou rive devan ofisye a, li gade w, oke, li souri, bon vwayaj, welcome nan peyi a, oke. Men lè ou pase, menm lè w ta pase ak yon pat, wi, tankou se Ozetazini, lè w ap pase ak yon pat, yon pat, yo gade, yo wè pat la nan valiz lan, yo pase l, yo kenbe w. Yo di w apwoche. Se gade w gade w, se yon seri de gwo kamera k ap vin sou ou. Kounye a, w ap tranble, ou pa konn sa w ap di. Ou kòmanse pèdi pawòl, pi w ap tranble, ou kòmanse ap swe san w pa nan lapli. Ou pa lakay ou, pafwa ou pa menm konn pale angle. E kote yo kanpe w la, toutotan ke yo pa jwenn yon moun pou pale pou ou, w ap ret la osinon y ap mete w nan dyèl. E depi yo mete w nan dyèl, ou dyele. Se pou rezon. Lè yon moun vwayaje l di w, I'm good, m trè byen. Premye semèn nan w ap fè a, fanmi an mete w, wouyy, yo t anvi wè w mezanmi, wouyy, gon souri, manje, mennen w pati. Men ou wè aprè lòt, aprè semèn nan, ou wè dezyèm semèn nan, ranje kò w, w ap pran pawòl. Paske ti dlo a, Ti dlo a, li regle. Telefòn nan, li regle. Ti solèy la, li regle. Machin nan, li regle. Ti gaz la, li regle. Gen sè w k ap mennen w al nan konsil la, kote l ap mennen w nan, afè pou pa met 10 dola gaz la, e bliye sa. Ok? E si l ta konnen w pa genyen omwen, men l konnen w gen yon ti kòb, yo te fè w kado yon ti kòb, li pito kouche atè. Non, non, nou ap kanpe, wi. Nou ap kanpe. Èske gen kesyon? Paske nou pa vle annik ale konsa san ke, èske gen kesyon? Gen moun ki gen kesyon? Oubyen èske nou konprann byen sa k eksplike la jodi a? Oubyen èske w gen yon kesyon, kèlkeswa kesyon w gen sou imigrasyon, poze m li. M la ansanm avè w, ou mèt poze m nenpòt kesyon an. Èske gen kesyon? Wi, sèvant, sa w ap esplike la, de moun yo k ap pase mizè lòt bò an. M gen pitit mwen Nouyòk, li t ap esplike m sa avanyè. Sa vle di se vrè, se pa pou di w s on bagay. Epi tou gen anpil Ayisyen la tou ki konn sa. Depi w pa gen papye nan men w, se swa yo bak ou nan lari, w ap pase mizè. Se sa k fè l di m, manmi, mwen menm m pa gen pwoblèm paske w konnen m te pati kòrèk. Sa w di a e sa, tout moun ta renmen pati, tout moun ta renmen moute avyon, men se sou lòd e disiplin. Li t ap pale avè m, li di, manmi, priye pou mwen, pandan m ap travay, m gen pou m regle tout bagay ou pou w pa vin pase mizè sa a mwen wè moun yo ap pase a. Ok, m byen kontan. Alò, poze w byen, ban m di w, ke vwayaje se bon, wi. Li bon kon nan lòt peyi. Se bon. Paske si klima ki genyen la Ayiti a, nan lòt peyi, plizoumwen, Plizoumwen. Paske gen respè, moun pa frape moun, ou nan lari an, ou la, ou si, ou konprann, ou alèz. Ok. Isi ou pa, isi, ou parèt nan peyi paw la, jodi a ou pè. Ok? M konnen anpil moun ki pa pran kòb yo, ki pran kòb yo pou vwayaje, se paske si yo fè yon ti biznis, yo ka kase l, yo ka vòlè l, yo ka sesi, yo ka tiye yo menm. Se rezon an. Men, ou konnen si mwen avè w, entèl, entèl, met ansanm, nou rele pou n mande èd, lapolis, leta, mete leta. Paske tout leta ap di konsa, oh, jenès la fin pati, jenès la, se pa, jenès la k ap fin pati a, se kòb peyi a k prale. Ou pa dakò? Kòb peyi a, kòb peyi a ki prale, ki prale, ki prale. 2000, 3000, 4000 dola k prale. Ok? Paske gen vwayaj yo, gen moun ki peye 7000 dola pou yo vwayaje, pou fè vwayaj lan pou jiskaske yo rive an Amerik. Genyen tou, se 10 000 dola yo peye. Nou konnen sa byen. Si l ap koute w tout kòb sa, apre sa pou yo vin depòte w ankò bak, ki sans sa gen ladan l? Kot benefis li ba ou a? Tandiske w pè fè biznis a 10 000 dola sa. Se vre, ou pè fè biznis, men e about kounye a, yo, ou fin ale. Ok, ou depanse 10 000 dola sa. Epi pou, an nou di 6 mwa apre, yo pran w voye w vini, de mo depi w. Bon, ou te pati, ou te pati a yon malèt, kounye a w tounen, ou tounen a yon chenn nan pye w, alòske w rele sa yon benefis, ou te pati nan peyi etranje, ki benefis li fè pou ou la? Manman pitit yo ki la, ki renmen pitit yo pati, oh, fò ti Jocelyne pati. Pa gen pwoblèm, si w gen 10 000 dola nan men w, ebyen men sa w ap fè ak 10 000 dola sa. Ale, fè plan vwayaj ou, kote ke ou mete l sou yon kanè, epi ou fè paspò nòmalman, epi al mande yon viza. Chache yon zanmi menm jan w fè plan, ou gentan fè vwayaj ou prale, asireman ou te gentan gen yon ti Jocelyne lòtbò oubyen yon ti Jean Pierre ke w te rekonèt, ebyen, mande l si ou ka desann lakay li pou de twa jou kòm se vizite ou bezwen vizite. Pandan w pati konsa, plizoumwen si w rete l pi bon pou ou. Moun w ap desann lakay li a, sèvant. Fòk moun nan pa gen fot. Wi, fòk li pa yon moun ke leta te gentan arete. Nou ta vin sou sa, men mèsi. Ok. Wi, paske fòk ou se yon moun, leta pa, paske yo rele sa feloni. Kisa ki feloni? An nou di m te parèt la, m wè manmi an te la epi m rale kouto sou li. Nòmalman kisa l ye l feloni menm si m pa t ba l kout kouto a. S on ak feloni li ye. Depi leta gentan arete m, kounye a m pa ka fè anyen nan peyi a. M pa ka resevwa la nan peyi a vre. Paske yo pral mande, si m te nan dwòg, enben moun ki nan dwòg la, depi w te gentan gen mak dwòg la nan san w, ou nan, pa nan san w, sètalò, an nou di, m te ansanm avèk vwazin sa. Vwazin nan mete m lakay li, pa vre? Eskize m granmoun. Kounye a, men granmoun nan ki pran m, m ap mache ansanm avè l, pa vre? M ap mache byen bwòdè, paske m konn se yon pèsonaj li ye. Nan bòl mwen, tout moun ki wè m, yo gen dwa di, bon, se yon sè. Oubyen bon, se manman. Ebyen, an nou di, kounye a la, avèk moun sa a, madanm nan m ap mache a, madanm nan te gen dwòg sou li. Anben, tousuit, m te gen dwa konnen mwen te gen dwòg sou mwen. Manmi an tou kole sanl pa pran anyen. Podyab ke l konnen m se yon moun ki vini mwen ede l. Ou pa konprann. M ba l yon egzanp. Pa egzanp, mèsi. Ou mèt chita cheri, mèsi. M ap antre isit le 16, m te antre isit. Pandan m ap vini m wè yon pèsonaj, tankou manmi an konsa. Mwen wè pèsonaj la ap vini, epi mwen menm m te gen 2 ti malèt nan men m. Mwen bezwen èd. Kounye a, mèsi. Lè m bezwen èd pou m ka pase a ti malèt yo, byen ke m ap peye pou ti malèt la, men m wè ti manmi an se yon ti manmi, m ka pase avè l. M ka fè l pase malèt la sou non l pou mwen, byen ke se mwen k ap peye malèt la. Ou pral tande kote m pral antrave. Men manmi, ou konnen, ou konn ti granmoun yo, ou konn ti granmoun yo renmen sere ti kòb yo nan bouboun yo. Li gen yon pantalèt a pòch. Kounye a, l mete ti kòb li nan pantalèt la, epi li mete yon bagay konsa yo, men se yon sachè plastik pou si lapli ta mouye l. Li genlè li te mache avè l tou pou l ka te met ti kòb la si lapli ap mouye l. Granmoun pase. Lè ou pral pase kote pou w ale nan sekirite a, yo fè moun nan leve de men l anlè. Kounye a, depi yo konsa, epi pou yo kapab fouye w. Men fouye w la, se yon machin k ap fouye w. Nenpòt sa w te gen anndan, menm si se te yon epeng anndan vant ou, y ap wè l. Men madanm k avèk ti bagay li sou li, yo pral kenbe granmoun nan. Nan èpòt la wi, ti kòb li wi sou li. Yo pral kenbe madanm nan, y ap kenbe m tou. Sa k fè y ap kenbe m? Paske malèt mwen, m al bay madanm nan malèt la. Li pa rekonèt mwen, m pa rekonèt madanm nan. Men, kòmsi l ap ede m, mwen menm m ap ede l paske m pale anglè. Yo kenbe madanm. Yo di m vini. Kote m rekonèt madanm nan, m di, bon, e la nan avyon an, m rekonèt li. Yo di, men kòman w fè bay malèt ou? Kòman w fè pot malèt ou si w pa rekonèt li? Kounye a yo di madanm p ap deplase. Isit wi n ap vini. Yo di madanm nan p ap ka deplase. Kounye a, epi madanm kòmanse ap souke konsa. Fè bra. M di, manmi, ou pa bezwen pè non. M ansanm avèk ou. Men, yo poze l kesyon, èske l gen bagay sou li? L di non. E moun yo gentan wè sa k sou li an. Se la bagay la grav lan. Paske li di non. Pandan l di non an, kounye a yo sentre l plis. Depi tan m gentan nan mitan kat polis, ofisye. De fanm, de gason. Men de fanm sa yo pral antre ansanm avèk nou. Yo di, menm kote a yo di konsa, fouye. Kounye a, yo pral antre avèk nou nan sal kote yo pral dezabiye madanm nan pou yo wè sa k sou li an. Kounye a, yo dezabiye madanm nan. Kounye a, se lè a yo wè ti kòb la k sou madanm nan. Chans pou mwen, mezanmi, se te ti kòb la k sou li. Si se dwòg m antrave, wi. Kounye a, yo t ap arete ni madanm nan. E mwen menm ki vini isit, ki vin fè yon aktivite. Nou manke pa t ap wè m non, byeneme. Men kòm Bondye se yon Dye de mirak li ye, Dye de konpasyon, epi Bondye fè pou mwen, m te la tou pou m te ka yon ti jan kalme madanm nan, paske yo pa konn si l pa t fè tansyon nan moman sa. Epi kounye a m di madanm ou pa bezwen pè. Se sèlman w di pou di kisa k sou ou. Depi w fin di sa k sou a yo fin wè l, pa gen pwoblèm. Kounye a yo gade yo jwenn kòb la sou madanm nan, kounye a di madanm nan konsa, non ou pa ka pase ak kòb la sou ou konsa la, se pou retire kòb la, mete l nan valiz ou, lè w fin pase enspeksyon kounye a, ou kapab vini. M pa konn si w konprann, moun nan e nan peyi l l ap vini. E alevwa si w pral antre ann Amerik kounye a. Alò, se sa pou m montre, m te bezwen bay sa kòm yon ti eksplikasyon pou m montre nou peyi a li ka, ou kab ale, se sèlman paske yo di ou ka mande viza, yo pa bezwen gwo konnen si w te gen kay, si w pa posede kay, se pa sa ki enterese yo, se sèlman montre moun ke w pral fè entèvyou avè l la, montre l ke wi ou prale, w ap tounen. Depi w ka pwouve sa sèlman, yo ba w yon viza 5 an. Ou mèt di m sa w vle, ou ka fè 6 mwa pa ane. W ap byen fè ti komès ou tou. W ap fè ti komès pèpè w, oubyen fè ti komès ou, konprann, achte ti bagay ou vin vann. Paske gen bagay yo vann 1 dola lòt bò a. Ebyen si w achte, an nou di w gen 10 000 dola. Bon, w achte 5 000 dola bagay. Ou peye voye l vini. Ou mèt di m sa w vle, w ap fè yon bon ti komès ou kanmenm. Menm si w tande moun ap pale moun mal, ou tande moun ap, y ap bay gwo pye manto, e si w pa gen Jezi nan lavi w wi. Si w pa gen Jezi, y ap rale kòb ou, men si w gen Jezi, kòb la se kòb Jezi l ye. Kòman pou yo fè pran kòb ou a? M fini la, pastè Charmant. Mwen fini. Vwala, donk se konsa choz la ye. E donk m swete tout moun byen enbi. Tout moun konprann. Ok, sa va? An nou mete debou. Ou se fòs mwen lè kè m kase, ou se trezò m ke m ap chèche. Pa tande sa.